Hey, nan nou met aga woule fanm. Nan nou met aga woule fanm. Lenglesou, Mèt Boran, Jan Dantò, Sen Jak Majè, Ouvri Feray. M ap adrese nou tout, nou tout 21 nasyon, 14 jenerasyon, mwen adrese nou tout nan moman sa. Vin ede m fè travay la, vin kanpe avè m la a, pou n ede m. Ti gason sa a ki ban m kout wòch la lotrejou a, ki manke kase pye m nan, se pou nou vin ede m ansanm ake l. Men sa l te gen an, pou l te ban m kout wòch la. Se pou ti men an rete konsa, pou jis li granmoun, pou li sonje se yon granmoun li te bay yon kout wòch, epi ti men l kokobe. Epi granmoun ay menm pran pòz levanjil, ap sesi sela, sesi sela, oh beni swa Letènèl, beni swa Letènèl tout jounen. Hey! Epa, se pou fè tout moun sa yo ban m la, ban m katye a blanch, se mwen k kòmande nan katye a. Se mwen k kòmande, se manbo Jàn ki kòmande. Pou yo respekte m, pou yo respekte manbo Jàn. Ay fout tonnè, sa k ap pase m konsa? Kòlè ti nan mwen vin pale w. Ay, sa ye la tonnè? Ay, kote, kote sa, m pa konprann sa k ap pase m konsa. Chita, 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 chita. Hermano mio! Colmado! Sa k gen menm? Poze frè a. Ou sa nou chita la depi maten? Ah, depi maten m ap eseye w la, m pa janm ka wè w. Men bon, m pa ka pran lari a bonè frè. Konnen fò gen tan pou dòmi tou. Non, dòmi enpòtan tou. Ou menm e epav ou yo pa gen anyen pou w fè. Bon, mèsi. Ou pa enpav, ou ka fè travay kounye a. Di mwen ki travay la, chita la tout jounen ki travay la? Poze men. E sa k ye menm frè a? Ah, pa nou la menm. Yo frè m, an palan de sa menm. Mwen sote pi wil OG wi baz. Kijan m pa wil la menn? Ah, antanke jèn gason menn, sa ki nan la mal anpil wi. Nan ki fason? Tout moun nan zòn anba a menn. Ou laka tout menn. De ki moun ou vle pale? Kòman, kòman rele ti dam sa menn? Manman, manman sè levanjil. Ah! Sè levanjil la k ret anba? Wi. Bon, kisa li ye pou ou menn? Yon kouzin oubyen yon Bèlmè, bèlsè, di m. Yo, te m di w menn, ou konn sonje epòk mwen te legliz? Lè m te legliz menm kote avè yo. Ayiti poutèt pou fason yo te wè m te ye legliz la kounye a la wè m nou ki kenbe amitye avè m nou vin panse se fanmi m yo. E sa k fè w di sa la? An, se legliz la ki fè w mache manje lakay tout moun konsa? E pa fòseman pou manje kay yon moun, e pa manje pou manje kay yon moun pou w alèz avè yon moun non menn. Ayiti poutèt m ap mache lakay yo a se manje m manje lakay yo pou sa. Yo fò remedye w frè m, jèn gason pa jèn chen non baz. Fò w pa di sa non papa. M pa manje kay moun non menn. Ayiti konnen m alèz avè moun yo, m te legliz menm kote avè yo, nou gon amitye nou ki kenbe. Kounye a la pa fòseman se manje m manje lakay yo pou sa non. Nan jwèt mwen an tou m pa rayi l non. Yo bon jwèt a jijè sa w vin debat la la jounen jodi a la menn. Ah an jwèt mwen baz, ann kite bagay sa menn. Mwen menm pitit sè levanjil la m vrèman feel li menn. De kiyès ou vle pale? Dam ki ret anba a menn, sa w renmen lakay la. Depi midi tankou se yon randevou ke depi midi w la. Yo, kaka ou pa di non menn. Ayiti poutèt m toujou al lakay li, Ayiti se yon randevou m gen chak midi. Non, an vag bay sa. Bagay kon ap fè m gen kontwòl li. Mwen pou fò gen kontwòl li. Ou pa gen pye tou. Non paske ou konnen m abitye la se lè w manje la. Poutèt. Lè w pa dòmi la. M pa konn non nèg sa yo nan zòn nan non papa. Oh. Mwen panse se ou yo rekonèt wi frè. Mwen rekonèt, kote mwen rekonèt ti enpav k ap mache menm. Ou wè nèg ou a? Mwen sa gade move G e m te vle mande koze tou frè. Ka gen je pa toujou gade. Non, mwen nan sektè m ye ba. Katye pa dat m chita la mwen menm m ap fè yon kòmantè sou yon pasaj. nan Sòm 51, kote lè David te vin peche kont Batcheba, li te al mande Bondye padon. Mwen m ap fè yon ti kòmantè sou li, m ap fè yon ti prediksyon. Ou menm ou chita nan telefòn ou, twòp enpòtans non Kati. Non, m pa ba l enpòtans. Se yon bib m ap bat pou m wè si m ka desann sou telefòn nan. Se sa! Paske depi bagay telefòn sa a vini, nou pa itilize bib ankò. Kounye a nou gen telefòn nou pou nou telechaje bib. Kounye a lè moun konnen se nan pasaj bib nou ye poutan n ap voye mesaj. Se pa sa manmi. Sèlman deyò a pyèje Kati. Wi m konnen sa manmi. Deyò a pyèje. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ou mèt kontinye sa w ap fè a. Mwen sa m di m ap fè a epi men. Ou vle ou ka wè sa m ap fè a. M pa bezwen wè, m kwè nan ou. Sèlman se granmoun mwen ye, fò m di sa m di an. Se dwa e devwa m, fò m veye w, se mwen k pou veye w, ou konnen w pa gen papa. Se mwen k manman, mwen k papa. An palan de sa, ou pa wè Alex ap dòmi. Wè jan m ba isit la ou menm? Ou konnen se la m poste. M pa wè moun non. Ah m la. Sere? M sere menm. Misye, m kontan wè nou chita la. Konn kijan bagay yo ye si m pa trankil. Misye, m kontan wè nou anpil. Mwen menm tou pa. M kontan sa. Se pwochèn fwa misye, m ta renmen pou nou akonpanye misye pou n al legliz paske pa gen anyen serye nan mond lan mesye. Wi n ap fè sa wi pas. Men pa kounya. Li menm li pa janm serye men pa kounya. Bon, bon kounya w vle m ale jan m ye a la? Jis fò gen pou de konpòteman. Sa n ale se kounya se konsa. Si se pou Bondye, jan w ye w ale w bon, men si se pou lèzòm, ap gen anpil kritik. Mwen pa si sa deja, men se pa kounya nou gen pou n al legliz trè byento la. Ebyen fanm nou pap twò rete non. Machin m ale. Alright. Ebyen ret ak Bondye mesye. Dakò. Yo, ki pale anpil moun sa w tap fè la baz? Menm mwen m pa konn bagay konsa. M pa okouran de pale anpil sa menm. Yo wap pale la baz epi sa map di w la sensè la. De ki pitit sa wap pale la? Sa ou gen, manzè fè pati yo tou frè. Ou byen wè wi. Ou nèg sa genlè paske ou konn manje lakay ou a menn. Bon timoun sa ou pa janm pap pwopoze a Doto wi m konn manje lakay yo m pa gen veso lakay mwen m manje lakay yo. Yo mal anpil wi boy. Ou pa janm pa pran sa avè moun kote w la o. Yo banm kontwòl li non frè. Bon kontwòl li? Enben m pa ka ba w kontwòl li non men m lage pye m pa prete non papa. Demen a menm lè a tande di. Epi bay timoun sa fò kite tande papa. Ok granmoun. Anmèdan w peyi fè makak. Alofa. Yo mesye. Wè nèg sa yo? Nèg sa yo pa rekoni mwen menm non menn. M sonje m konn wè nèg sa yo yon kote menn. Ou pa wè ki kote? Ou wè m ap pase m wè nèg la ap fè figi di menn. Yo, ou konnen bagay sa yo m pa renmen yo bro. Ou konnen figi di pa pou nou. Non, n kontinye menn. Se pou nou te ka parèt la nou playe nèg yo an de wi. Sa banm pwoblèm frè, sa banm pwoblèm. Pa renmen nèg ap banm figi di. Oh shit! Lamin ou ta sipoze gentan di m sa wi menn. Se demare nèg yo kote piti a la pou m wè Lamin ki ka ban nou. Tanpere bro, tanpere, tanpere. Ou konn sa n ap chèche konnen sèlman? N ap chèche gen kontwòl nèg yo sèlman. Kote nèg yo poste yo. N ap chèche gen kontwòl yo men afè aji kounye a la bro poze nou. N ap aji konsa mesye. Wè nan blòk la, se sèl nou menm ki nan blòk la. Nou p ap pran pyès ti malfèktè vin fè kaka nan blòk la. N ap kraze sa, nenpòt ti baz k ap moute n ap kraze sa. Vin mete poud nan zòn nan, pa gen kaka konsa menm bro. Wè la, ti baz sa, n ap fè, wè, kòm tout de ti piti m sot wè la, k ap fè ti bagay, ti machwè di, ti kaka sa yo bro, nou pa nan kaka ansanm avè yo. Pa ka gen de baz nan zòn nan, n ap kraze sa plat. Ok, wè, men sa n ap fè mesye. Kòm ou gentan gen kontwòl nèg yo plis, ou wè vizaj nèg yo pa rekoni. Non, non, gen yon vizaj yo pa rekoni mwen menm bro. On lòt lè n ap pase nan, n ap pase nan blòk la, epi pou nèg yo ta senpman gade nou epi nou. Nou aji, n ap aji. N ap trase yon bon plan bro, plan sa n ap vini an la. Yo, yo ann kite pawòl la men tande. Ou konnen gen van menm, van ka pot pawòl la. Pou nèg yo ka gentan mawon. Ann bay yon ti sa, ann bay sa vag. Lè nou wè nèg yo n ap konn sa n ap fè avè yo. Alèz. Ou pa dwe sipoze tankou ap rate dimanch. Paske lè w rate dimanch, dyab la ap jwenn plis opòtinite pou l rantre. Pa fòt non frè m. M pa t santi m alèz e sa k fè ke m pa t vini. E m pwomèt nou nenpòt bagay m ap gentan di nou sa avan jou an rive. Ok, m konprann. Frè Zazou, se cheve a menm ki ba l pwoblèm nan ou kòman? Sè Nesline, ou konnen ke labib entèdi sa, tout sa w mete ki pa pou ou, se yon peche. Alò. Men ban m di w frè Zazou, cheve a pa ka ba mwen pwoblèm, se kè m. Paske yon cheve dirèkteman m ka di se Bondye k mete cheve an sou tè a pou moun mete l. M dakò se kew pa bliye aparans twonpe moun. Ou ka still mete l pou yon blag konsa, epi gen lòt moun kap peche kont ou. Sa se moun nan. M rete kwè frè Zazou se Bondye k ta sipoze jije m pou cheve an, li menm si l pa chwazi fè sa m pa kwè lèzòm ka fè l. Bon, sa w di a ladan wi. Men pran nou pa egzanp, se pa Bondye kap desann dirèkteman pou wè l anfas ou, pou l jije w. Se pa yon frè lap pase epi pou l kapab di w sa. Si yon moun okipe moun ki legliz yo pap janm al legliz paske majorite nan yo chita legliz lan se sèl pale mal gade moun lè yo rive but mwen menm m pa ba yo regle anyen pou mwen. M dakò, men fò aksyon w demoutre ou son kretyen. Si yo pa twouve m kretyen toujou yo menm ki konnen. Bon, antouka e konsèy sa m te pote pou ou. Antouka, m byen Antouka kontan. frè Zazou mèsi pou konsèy la m aksepte l but moun yo yo k konnen kisa yo pral fè avèk pawòl yo a dayè m pap viv pou yo. M konprann, men fò w aksepte pawòl la jan l ye a. M aksepte l jan l ye a wi. Men ou pa t ap kreye tout aksyon sa yo si w te aksepte l jan l Ki ye a? aksyon l ye la frè Zazou? Tout pwoblèm ou se cheve an. Oubyen, ok. E pa tout pwoblèm mwen non. Pou mwen menm ou ka fè sa w vle. An. Sa se moun nan, m pa viv pou moun, se si m mete cheve an. Dayè se mwen ki chwazi levanjil lan, se pa moun ki mete m andan legliz lan, se mwen ki chwazi al legliz. Se Bondye dirèkteman ki ta sipoze. But m kontan konsèy lan. M kontan konsèy la e m kontan wè w jodi an tou. De tanzantan ou deja konnen kòman bagay lan ye. Kòm se cheve an tou, m pwomèt ou ke. Sa ap chanje. Sa ap chanje. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap toujou tankou lapriyè, jis pou ka plis eseye konprann. Paske lè w nan yon bagay, depi w pa jwenn lapriyè ou dimwens tou eksplikasyon, l ap difisil pou soti kote w ye a. Paske se yon fènwa ki konble w. M kontan konsèy lan. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa pale banm diw sa se pa la pou deja wi ou te palem kisa poum fè men m sot ap dòmi la m fon rèv m wè se ou ki vin pale ak m deja wè se ou deja wè se ou ki vin pale avèm kitem sa pa bon wi. Mwen m pa santi m byen non m al kouche. Enben ale non. M t ap mande sa w te di m w pa t gen. Trè byen. Frè Zazou, kòman sa fèt? Baz chita non. Frè Zazou pase chita la kay la piti. Nou pa gen pwoblèm sèvant. Apre sa sèvant yo, kòman semèn nan ye pou nou, kòman nou pase moman yo, m konnen depi lòtrejou nou pa wè. Baz avèk Jezi nou trè byen nan non Jezi. Ok ok. E ou menm fanmi an kòman ou ye, aktivite yo? Bon nou trè byen wi ak Jezi nap lite nap batay ou konnen. Levanjil la se yon konba l ye de jou an jou nap batay. Wi nou konnen fò nou bat pou nou goumen avèk lachè a paske chè a fèb men lespri a byen dispoze kanmenm. Ok. Mezanmi frè Zazou m pa janm wè w non. M la wi sèvant ou konnen. M jis pa mache men m la. Ou lage m mal frè Zazou. Non pa sa non, e pa lage m lage w. M ba w kòd long jis pou w ka manje, ou konprann? Hey frè Zazou, sonje frè Zazou m di w se pou toujou kenbe sè Katy pou mwen, fèm pou y kenbe pawòl yo. Wi m konprann, m ap eseye fè sa. Lapriyè ki ka fè tout bagay. Wi, san lapriyè nou pa ka fè anyen. Wi, paske lapriyè geri malad, e lapriyè li menm pa gen anyen li pa ka fè menm, menm si kèlkesanswa kote yon moun ta pral mare pitit Bondye, lapriyè li menm li kapab. Kase chenn, lapriyè kase Se sa menm, se sa menm, paske labib ap di w priye san sès. Alò nou pa gen pou n konbat avèk moun non, men nou gen pou n konbat ak move zespri. Alelouya. Se sa li ye. Amèn. Ebyen, n ap priye. Wi, nou konnen pa gen sa lapriyè pa ka fè, paske men sa la parole de Dieu dit. La parole de Dieu dit nan Matye chapitre 11 vèsè 28, Jezi t ap pale, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Amèn wi. Sa vle di, se pa paske w ap mache ak Bondye pwoblèm pa ka rive w. Wi, se lè sa w pèsekite menm. Se sa k fè gen anpil moun ki panse lè yo vin jwenn Bondye, yo panse tout bagay ap byen mache pou yo. Non! Bondye li menm, lè l rele w, li di vin jwenn mwen, se a Gòlgota l ap mennen w. Men pouvi ke si l di w a Gòlgota l ap mennen w, ou ka on ti jan an krent, ou ka pè vini, paske w konnen kisa li te pase a Gòlgota. Se sa fè li di w vini. Men se lè li di w vini an, Sof ke se a Gòlgota l ap mennen w. Gen moun ki panse lè Jezi Kris di vini, se nan estoran, se byen manje, se alèz. Gen sa tou, men, pa bliye Labib di chèche premyeman le wayòm e lajistis. Sa vle di ou pa bezwen enkyete w pou tout sa k ap pase. Men yon sèl bagay ou sipoze fè, rete nan lapriyè. Paske se lapriyè ki ka fè tout bagay pou nou. Wi, paske Jezi di konsa ankò, Pa yon pitit li pap mandel yon pen poul bal yon pwason yon wòch. Jezi di pitit li pap mandel yon pen poul bal yon wòch. Li pap mandel yon pwason tou poul bal yon eskopyon. Sa vle di depi nou prezante devan Bondye, m konnen tout bagay ap mache trè byen. Sèlman nap vin jwenn Bondye. Nou pral mete vwa nou ansanm kote ke m te bezwen prezans ou, men ou vini. Epi nou kapab chèche prezans Bondye sa kap pase anndan kay la pou nou konnen l. Avèk lapriyè pou nou konbat li. Wi, malgre nou pa ka fè anyen, men nou konnen la parole de Dieu li menm avèk lapriyè nou ka fè tout bagay. Amen. Ebyen nou pral priye. Ya ok mèsi. Nou pral lapriyè, men anvan n lapriyè, nou pral li kèlke vèsè dans le psaume 27 e ki di yon tit, Lapriyè pou fè louranj Bondye. Se yon sòm de David. Senyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen, ki moun ki ka fè m pè? Senyè a k ap pwoteje mwen, ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chèche touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Alelouya! Menmsi tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menmsi yo ta leve fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Pawòl Bondye. Amèn. Alelouya. Nou pral leve vwa nou dans le psaume 121 ki di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Éternel, notre Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Dieu Alpha et l'Oméga, ou menm Senyè Papi de glwa, ki geri tout maladi, Senyè, ki padone tout peche, Senyè. Menm jan, Senyè, les fils de Corée t ap di, et Père des cieux, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Pafwa, Senyè, nou santi nou nan detrès. Se ou menm sèl nou kapab chèche. N ap mande w pwisans ou de jou an jou kapab devèse nan mezon sa, atravè tout sa k ap pase nan mezon sa, Senyè Papi de glwa, ke nou kapab rejwenn, Senyè Papi de glwa, dè vizyon, Senyè Papi de glwa, espirityèl, Senyè Papi de glwa, ou kapab revele nou, Senyè Papi de glwa. Ou di konsa, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur serpent, sur scorpion et sur toute la puissance de l'ennemi. Nou pa konnen anyen, Senyè Papi de glwa, k ap pase. Men pa revelasyon w, Senyè, ou kapab pwouve nou sa, Senyè. Lòske ou va pwouve nou sa, Senyè Papi de glwa, nou konnen, Senyè Papi de glwa, se pawòl ou ki geri maladi yo, Senyè Papi de glwa. Se pou maladi yo geri, Senyè Papi de glwa, lè men nou leve. Se pou mechan yo brize, Senyè Papi de glwa, lè men nou leve devan twòn de gras ou, Senyè Papi de glwa. Men lavi sèvant sa, Senyè Papi de glwa, nan men w. Men lavi se Papi de glwa, sè Sè Ketty nan men w, Senyè Papi de glwa. Tanpri, Senyè, ede l pi fò chak jou, Senyè Papi de glwa. Paske se ou menm sèl ki konn tout bagay k ap pase. Se ou menm sèl ki wè, Senyè Papi de glwa, nan lye, Senyè, Senyè Papi de glwa. Se ou menm sèl, Senyè Papi de glwa, ki wè, Senyè Papi de glwa, kote, Senyè Papi de glwa, ènmi an ap fè vye bagay, Senyè Papi de glwa. Men n ap mande w, Senyè Papi de glwa, ke tout maladi, Senyè Papi de glwa, ki rantre nan fanmi sa, Senyè Papi de glwa, pa le pouvwa de Dye, ke yo dispèse, ke yo paralize pa pwisans ou, Senyè Papi de glwa. Paske se ou menm sèl ki gen tout pwisans, se ou menm sèl ki gen tout fòs, Senyè Papi de glwa. ke tout aksyon, Senyè, ènmi an ta poze sou lavi yo, ke nou deklare pa le non de Jezi Kris ki kapab ban nou viktwa, Senyè. Se pou nou, Senyè, yo dispèse, yo ale, Senyè, Papi de glwa. Wi, se tanpri, Pè dè Dye. Petèt mechan pa vle pou yo avanse, Papi de glwa. Mechan pa vle pou yo rete la, pou yo kite levanjil. Men nou konnen avèk prezans ou, Senyè, ou kapab touche yo, Senyè, Papi de glwa. Ou kapab touche yo, ke tout move zespri, Senyè, Papi de glwa. Alelouya! O non de Jezi! Alléluia. Alléluia. Il me poussait pour me faire tomber. Mais au nom de l'Éternel, je le taille en pièces. Il me poussait pour me faire tomber. Mais au nom de l'Éternel, je le taille en pièces. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia.